Èske w konnen pandan w te bebe, pou te fè premye pa ou te tante anviwon 2000 fwa? Ebyen kite m di w, se konsa prensip lavi nou chak kòmanse. Se pa paske w tonbe pou w tou rete atè a. Non. Menm si w tonbe, pa bliye misyon w, se pou w leve, mache, kouri! Ou dwe avanse ale jiskobou. Chak jou, chak è, chak segond, chak enstan sont des opportunités à saisir. Menm jan tan pa janm kanpe, ou pa dwe janm dekouraje, okontrè, eseye, eseye e reeseye. Vouloir c'est pouvoir. Effectivement, vouloir c'est pouvoir. Là où se trouve une volonté, il existe toujours un chemin. Rien n'est facile. Tout est possible. Il suffit d'accepter de payer le prix. C'est comme ça depuis la nuit des temps. Rien n'était jamais totalement gratuit. C'est comme ça depuis la nuit des temps. Rien n'était jamais totalement gratuit. Souke kò w, fon retire kò w nan zòn de konfò w lan. Ou menm, wi zanmi m, ou menm menm, avè w m ap pale. Tande m byen. Pou Kristòf Kolon te dekouvri Nouvo Mond lan, li te oblije kite sa zòn de konfò. Jodi an mwen vin di w, rezilta w yo ap diferan lè w sispann fè menm bagay yo, lè w sòti nan zòn de konfò w lan. Sortir de sa zone de confort est un passage obligé vers le changement. Sortir de sa zone de confort, c'est reprendre le contrôle de sa vie. Se vre mwen konnen li pa fasil paske w pè riske e ou ekspoze avèk echèk. Men aprann sa, qui ne risque n'a rien. Epi ou pa gen dwa pè echèk, paske l'échec est le fondement de la réussite. Pour réussir, ça s'apprend. Pour vaincre sa peur, agir est la meilleure méthode. Kwè m si w vle ou kapab, mwen pa vle w bay legen. Si w dakò kontinye viv, fòk ou dakò lite san kanpe. Pa kite perèz anpeche w avanse. Rete fokis sou sa w vize a. Konsa obstak p ap ka bloke w sou wout lan. Franchman, ou ka ban m 2 ou 3 rezon ki montre ke ou pa kapab, ou pa kapab. Men, mwen ka ba w plis ke 10 rezon ki montre m ou kapab. Ou kapab. An verite, se paske w dòmi twòp sou rèv ou yo ki koz yo pa ankò reyalize. Men se pa paske w pa kapab. Ou manke travay ase. Ou mèt kwè m. Pa janm abandone rèv ou si w vle reyisi. Ou ka chanje estrateji, men pinga w janm abandone. Pèsonn pa ka motive w plis ke lè ou menm ou chwazi motive tèt ou. Pèseverans se kwè epi espere lavni pandan ke w ap aji chak jou san kanpe. Kite m di w, si w pa deside avanse, se lave men epi siye atè, paske w sòti twò lwen pou vin bay vag la. Kote tout sakrifis ou yo, en? Mwen pa vle w deklare fòfè. Kanpe, kontinye, paske w kapab. La patience est dure, mais sa récompense est pure. Si w vle reyalize rèv ou, kounye a menm, fòk ou reveye w. Pran desizyon leve ak yon objektif. Si w vle rèv ou yo vin reyalite, fòk ou kòmanse poze aksyon. Paske distans ki genyen ant rèv ou ak reyalite an rele aksyon. San aksyon, rèv ou yo p ap janm konkretize. Konbyen nan nou k ap tande m la, men ki gen yon rèv depi dèzane ki pa janm ka reyalize? Se paske w pa poze aksyon. Kòmansman, se li ki pi difisil. Mwen garanti w, si w te kòmanse, ou t ap gentan lwen. Ou plis panse ak pwoblèm yo ke solisyon yo. Mwen vle w pran konfyans kounye a menm. Bay tèt ou misyon pou yon bagay demen e kòmanse poze aksyon jodi a menm. Kite m di w, ou vo plis ke sa. Pa kite sitiyasyon w ye jodi a defini tout rès vi w. La vie est faite des hauts et des bas. Toutotan tèt ou pa koupe, ou espere mete chapo. La vie est synonyme d'espoir. Albert Einstein déclare que la folie, c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre à un résultat différent. Si tu n'aimes pas ce que tu récoltes, alors change ce que tu sèmes. Ou dwe chanje fizi w zepòl, chèche konnen priyorite w nan lavi. Sispann apiye w sur des choses superflues. Pran desizyon envesti nan tèt ou. La connaissance est la clé du pouvoir. Sispann gaspiye tan w nan bagay ki p ap itil ou anyen. Ou p ap rete jèn tout tan. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Konsidere videyo sa kòm yon boustè pou lavi w.